Salut YouTube, se chanèl Men Zen an ki tounen avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, mwen pral pale nou de Reina yèswa ki te fè yon pòs sou Instagram li, kote ke l t ap eklèsi fanatik li yo ki t ap pede pale, oh gad kijan Reina abiye, Reina this, Reina that. So yèswa li te eksprime li nan kèk pòs li te fè sou Instagram li, e li te menm arive poste kèk foto e avan e aprè pou l moutre nou se te Reina ki te genyen an 2013, 2014, 2015, se toujou menm Reina sa ki genyen an 2020 an, Reina p ap chanje. Ok, mwen p ap menm rete pale anpil pou ansanm avèk videyo sa, mwen pral antre touswit pou moutre nou, pou m ka li kèk pòs ke li menm li te poste sou Instagram li, pou l te ka pataje santiman li ansanm avèk fan li yo ki t ap jije abiman li yo, ok. Epi li te menm arive poste lòt abiman ke li te toujou konn fè, tankou abiman nòmal, mete rad, jip, bagay sa yo sou li. San pli tade, ann rantre nan videyo a touswit. Si l jwenn moun ki ap pale anpil, chak lè mwen poste foto akoz de fason ke mwen abiye. Sa konsène m paske m jis yon senp moun ki ap itilize entènèt la, ke nou chwazi swiv an san ke gen anpil nan nou ki pa konnen kiyès ki Reina vrèman. Humm. Pou Facebook, mwen kòmanse itilize depi 2013, gen anpil moun ki te deja konnen m depi avan menm mwen te fini lekòl. E pou YouTube, mwen kòmanse itilize l depi an 2018 an sou YouTube, gen anpil moun ki pa konnen m, gen anpil moun tou ki konnen m akoz de Facebook. Gen anpil moun ki konnen preferans mwen nan abiman, genyen tou ki pa konnen l. Gen anpil moun tou ki panse yo konnen Reina, poutan se nan imajinasyon yo sa ye sèlman. Reina fè nou konnen Reina se yon bèl tifi, trè poze ki pafwa timid, sa depan de lye a, li saj e li menm gen e li menm e an menm tan li trè frekan. Si yon moun ou ta bezwen wè e tout sa Reina te ekri yo, e ou ka ale sou Instagram al swiv li Reina, al swiv Reina pou ka wè tout sa li di sou Instagram li yo. E nou ka li tout sa l ap di yo la pandan m ap pale an la. Mwen pote e tout pòs yo pou nou, ok. Apre sa mwen pral poste kèk foto ke li te mete sou stati Instagram li, ke nou te ka wè nou menm si nou ap swiv Reina sou Instagram li. Lè l di konsa, pou m ka rive sou sijè a, pou tout moun ki pa t konnen Reina, nan fason li abiye, Ebyen, Reina se yon fanm kale kò anpil. Se pa paske kale kò se yon fyète, men mwen di l, men se paske mwen rekonèt sa m ye a, mwen anbrase sa lakay mwen. Reina pale ansanm avèk nou. Mwen klasik tou pafwa, men stil rad mwen renmen se rad dekòlte. Pou moun ki toujou ap itilize mo deraye pou dekri m, Reina pa janm yon moun ki deraye, paske mwen toujou rete nan ray mwen. Mwen se yon moun ki batize legliz, avan mwen te batize mwen te yon moun nan, e aprè mwen fin batize mwen toujou rete menm moun nan, paske mwen kontinye peche a chak segond ki pase nan lavi m. Yon moun ki konprann pou l fè m leson biblik se tan l ap pèdi. E yon moun tou ki konprann pou derespekte m nan yon fason mwen abiye, nan yon fason mwen abiye plis pa swiv mwen. M toujou byen byen gen respè pou tout moun e se sèl sa mwen dwe sosyete a. Men fason mwen viv lavi m pa sipoze nwi pèsonn. Paske m pa ni vòlè, ni asasen, rete, mwen rete nan liy mwen. So, Reina pale ansanm avèk nou. Mwen p ap fin li tout pòs yo paske yo anpil. Mwen pral poste kèk foto Reina te mete tou, kèk foto li te konn fè kòmsi a ti bout pantalon, lonbrit deyò, bagay sa yo. Mwen pral poste kèk foto pou nou. Nou menm n ap gen dwa pou nou bay opinyon nou nan kòmantè a. Kisa nou panse de pòs sa Reina fè yè swa sou Instagram li an? Fè nou konnen sa se kèk foto m ap pataje avèk nou pou moun k ap di m ap imite mond lan. M ap di nou, mwen fèt, mwen jwenn rad yo nan mond lan. E se yo mwen fè chwa. Mwen se yon dam marye ki pral genyen 5 an avèk mari m, pa gen yon jou mari m janm di m pou mwen chanje pou li. Sa vle di Reina fè nou konnen li marye ansanm avèk mari l, li gen 5 an, mari l p ap di l konsa, tout moun konnen se Marckendy ki mari Reina, li p ap di l chanje pou nou menm pou nou ap di l konsa pou li chanje konpòteman li, sa pa fè Reina byen ditou, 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 ditou. M ap leve yon pitit gason, youn nan bagay ke m ap aprann li, se respè pou sosyete a, fè menm mwen itilize medya ak yon fyète, ok? Ok, Reina pale ansanm avèk nou nan pòs yo, nou ka konprann tout sa Reina di nan pòs la. Sa se kèk foto jan Reina te di an, jan l te konn abiye kòmsi nòmal, li mete rad sou li nòmal, kote ke w p ap wè lonbrit li, kote ke w p ap wè sen li, kote ke w p ap wè janm li, kote ke li p ap kale kò li, sa se rad nòmal ke li mete, li fè foto nòmal sou li. Sa vle di, Reina se yon moun ki gen de fason. Lè li vle abiye kòmsi an moun detay, li abiye an moun detay. Lè li menm tou li vle abiye an moun serye, li abiye an moun serye. Ok, m ap kite nou la ansanm avèk videyo a, nou ka bay opinyon pa nou. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Kite yon like si w te renmen videyo a. Epi tou peze ti klòch notifikasyon pou w ka resevwa tout videyo ke m ap poste sou chanèl la. Ok? Enjoy nou ansanm avèk videyo sa. Bye!